Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Ebyen jodi a ou sou chanèl pa w la. Pa bliye abòne, like epi kite yon kòmantè. Ebyen jodi a n ap gade alonj sa, sa se yon alonj kwochè. Yon alonj kwochè, depi nou fin penyen avè l, nou pran l nou jete l, li pa bon. Alòske gen plizyè bagay nou ka fè avè l. Ebyen mesye dam, jan n ap gade la, sa se alonj mwen an, m pral detrese l pou m kapab repenyen avè l. E lè w fin penyen avè l, w a bèl pa w. W a bèl pa w se pa pase l. Ebyen mesye dam, jan n wè la, m ap detrese alonj mwen an. Ou menm k ap detrese alonj lan, tyen aske pou ou gen yon bagay ki pou kenbe alonj lan pou ou, pou kapab detrese l pi byen e pi rapid. Mwen nan ka pa m nan, se pou m te ka montre nou, m te eseye fè l konsa mwen menm. Men nou menm, tyen aske nou gen yon kote pou nou ki pou soutni alonj lan, pou nou kapab detrese l pi rapid. Jan n ap gade a la mesye dam mwen yo, sa se alonj mwen an. M ap detrese l, li fè m pran tan paske mwen pa t mete l, mwen pa t gen yon bagay pou m te mete l, pou te soutni l. Li fè m pran di tan pou m detrese l. Ebyen la mesye dam n ap gade pou n wè kòman mwen fin detrese alonj mwen an. Fin detrese l. Kounye a m ap aranje l byen. Alonj kwochè. Lè w detrese alonj sa se kòmsi se yon cheve natirèl. Tèlman alonj lan sanble avèk yon cheve natirèl. Jan n wè la, m fin detrese tout alonj mwen yo. La, m ap montre nou. M pral penyen avè l epi nou pral sezi wè kòman mwen penyen ansanm avèk li. La, m separe yo paske pou lè m ap penyen pou m ka fè pi rapid pou m penyen an. Konsa. Ebyen la, mesye, n ap gade tèt mwen. M gen yon pik, yon dread nan tèt mwen. M pral trese l sou dread la k nan tèt mwen an. Ebyen, nou pral wè kòman rezilta li menm li pral tonbe. Ebyen, m pa vle videyo sa twò long, m ap kite videyo a la. Ann swiv videyo 2 a. Tchaw!